Dirijan yo an Ayiti genyen yon kado ke lajenès ofri yo sou yon plato. E si malerezman yo rate opòtinite sa, m panse l ap pran yon ti tan pou yo rejwenn chans sa ankò. Ayiti genyen chans pou li fè egzakteman sa Dubai t ap fè oubyen nou ka di ap fè a. Gen moun ki pral di, tèt misye pa dwat. M ap konpare Dubai avèk Ayiti. Gen moun k ap di se yon mond de diferans. Wi, se vre. Paske envestisman anraje lòt bò a. Men, nou gen plaj, e sesi natirèl. E pa bagay n ap fè de manyè atifisyèl, non. Natirèl. Ou imajine w, Okay, ann di Gran Sid la, epi Okap. N ap pran 2 rejyon sa yo sèlman. Ann di Leta a ta deside, li di l ap sekirize Gran Sid la, epi l ap sekirize Nò a. Paske kisa Dubai fè? Nou konn wè gen yon pakèt enfliyansè ki ale Dubai, k ap fè de bèl foto, ki ap montre ke y ap viv byen, ke yo gen bèl machin, ke yo gen apatman lòt bò a, ke yo gen kay lòt bò a, etsetera. Gen anpil nan yo, se pa vre. Se yon ansanm de pwogram ki egziste, ki fèt pafwa prive, men pafwa se konn de patenarya piblik prive. Kote ke yo envite de moun ki gen viziblite sou yo. Ebyen, lè moun sa yo vini Dubai, kisa yo fè? De gran chèn dotèl, de gran antreprenè, e otorite yo antre nan menm pratik la tou, yo bay moun sa yo de bèl kay, de bèl machin, pou moun sa yo ap woule, ok, pou moun sa yo ap byen pase nan tout lari a, e y ap fè videyo. E gen de enfliyansè ki te byen bezwen sa, paske yo te byen bezwen kontni pou yo pwopoze avèk moun ki ap swiv yo. Donk, yo ale Dubai, yo pwofite de òf sa ke yo fè yo a, e y ap vann peyi a, y ap vann imaj peyi a. Men, machin sa pa pou yo, e kay sa, li pa pou yo tou. Men, kisa k rive? Otorite yo, ok, moun ki gen lajan yo, yo fè de pwogram kote ke yo envite de enfliyansè vini, manje pa sou kont ou, machin, kay, tout bagay sa yo pa sou kont ou. Enben, pou yon peryòd de tan, ou montre ke jan w ap viv Dubai, ou montre Dubai pa gen vòlè, ou montre Dubai se pi bon kote pou tout moun te ka viv. Nou ka fè menm bagay la tou. Nou sekirize Gran Sid la, nou sekirize Nò a, boukle, boukle, ok, pou travèse fouy tout bagay. Yon moun w ap soti Pòtoprens ou pral nan Gran Sid la, gade, sekirite tight. Nou fin sekirize, apre sa kisa nou fè? Nou mete ansanm avèk antreprenè ki nan zòn nan, ok, meri yo, ministè kilti, e tourism, etc. Tout leta nou mobilize sou Gran Sid la e Gran Nò a. E wi. Donk kisa nou fè? Nou sekirize espas sa yo, epi kounye a kisa nou fè? Nou kòmanse idantifye de enfliyansè ki a minimòm 10 milyon abòne, 7 milyon, ok, ann di minimòm 7 milyon abòne. Kisa nou fè? Nou fè yon lis enfliyansè. Chak mwa, nou envite yon sèt enfliyansè vini nan Gran Nò a e vini nan Sid. Kisa nou fè? Nou mete ansanm avèk moun ki gen restoran yo, moun ki gen otèl yo. Moun sa yo, nou pèmèt ke yo se de VIP pandan mwa sa. Yo ka manje kote yo vle. Ok? Leta ap mete de fon pou sa. Yo ka manje kote yo vle. Yo ka mache jan yo vle. Y ap ba yo sekirite nòmalman. Ministè touris ap akonpanye yo nòmalman. E enfliyansè sa yo, y ap vann peyi a, y ap vann imaj peyi a. Gen moun ki pral di, men sa w ap di a la, li parèt egoyis. Paske lòt zòn yo pa gen sekirite epi pou n ap fè pwomosyon pou yon ti kras oubyen pou yon pati nan tout peyi a. Men, èske paske lòt zòn yo pa gen sekirite, peyi a dwe mouri poutèt sa? Èske peyi a dwe fini poutèt sa? Non. Donk, nou pwofite de sa nou genyen, an atandan ke n ap jere kesyon sekirite a, si vrèman sa nan enterè moun ki ap dirije kounye a la. Donk, ou imajine w, chak mwa ou envite yon 7 enfliyansè, yon 5 enfliyansè ki gen yon 5 milyon abòne, 7 milyon abòne, 8 milyon abòne. Imajine w 7 enfliyansè sa yo ap pataje des imaj pozitif sou peyi a an menm tan. 1, sa ap kreye kontni pou yo. 2, yo p ap peye yon goud pou sa. Donk, li vini ganyan ganyan. Gen moun ki pral di, men poukisa m ap peye taks, paske avan sa m te wè nou te fè menm kòmantè a lè mesye yo te vini, nèg Jojo avèk Bovan yo. Nou di, bon, se kòb taks nou k ap di, se kòb taks nou k ap dat. Pou w vann yon imaj de yon peyi, li pa fèt konsa, non. Dèfwa, fò w envesti pou w kapab rantre. Donk, gon limyè enfliyansè yo mete sou peyi a la, lajenès mete sou peyi a nan moman, m swete Leta li pwofite de li. E se egzakteman menm metòd la ke ti mesye Dubai yo, yo aplike. Enfliyansè ki al laba yo, souvan, se pa de moun ki gen gran mwayen, se pa de moun ki milyonè vrèman. Men yo fè yo vini. E lè yo vini, yo ba yo tout sa yo gen bezwen. Yo fè yo vini pou kisa? Paske yo gen viziblite. Enben kounye a lè yo vini, yo ba yo tout sa yo gen bezwen. Peryòd de tan y ap fè a, yo fin fè l, yo vann peyi a, yo di men sa yo genyen, men kijan y ap vire Dubai. Dubai se kote ki pi safe nan mond lan. Jiskaske, kisa n te wè? Nou te wè gen yon pakèt moun ki te gen foli al vizite Dubai. Tout bagay la, se yon kesyon de imaj. Mèsi bokou.